avanse, mesye, pa avanse. Sa nou vle isi an. Sa nou vle isi an. La nou vle isi an. Kote nou pran yo? Gayli! Lendi 18 septanm 2023. Se BSAP li ye. Se BSAP li ye. Se pou yo nou vin la, wi. Kote nou soti jodi a la pou nou vin isi an? Bon, nou soti nan komin Lenbe. Nou se Lenbeyen. N ap travay pou n bay popilasyon an satisfaksyon. E se yon nesesite jodi an pou nou salye tout moun k ap televize nou, moun k ap tande nou, k ap wè nou, kote ke nou vin bay patisipasyon nou nan komin Wanament pou nou di sètase. Nou bouke! Apre yon long istwa, fòk sa fini. Pandan ke n ap salye tout staff entènasyonal la, moun Afè Bon TV, respè pou nou. Si jodi a nou vin la, se yon opòtinite. E nou vin di, e nou vin bay yon replik pou nou di ke nou p ap kanpe, n ap kontinye, si li fò pou nou pran ankò, n ap met kouraj nou pou n pran l, paske nou revyen a li. E si n di n ap bouche l anlè a, sa ap fè? Sa vle di ke ann gonfle fòs nou, ann nou bay patisipasyon nou jan ke nou kòmanse an, paske se yon batay ki apèn kòmanse. E sensèman, jodi a, nou soti Lenbe, nou vini, ni pou bal, ni pou gè, ni pou van, ni pou dlo, ni pou dife. Sela vle di, nou vini deside. Nou pa ka bliye gwo lwa yo. Yo la toujou. Yo la toujou. Si nou vle nou ka egzekite yo nan yon klendèy. Yo pa anyen vre. Se yon ti gwoup mèsenè yo ye. Nou gen Desalin ki t ap lite e nou prè pou nou pran la relèv pou ke nou di sètase. Anpil moun toujou ap di ajan BSAP yo se yon kò ki kwè anpil nan mistik e jodi a ou konfime sa? Evidaman! M pa kay Ayisyen! Se chwal batay nou pou lendepandans pou n ta di m inyore l. P ap janm gen sa nan lavi. Yon moun ki inyore l, se inyoran. Labib rekonèt ke il y a des lois. Dieu a envoyé des anges sous terrain, sous l'eau, afin de ne pas troubler les anges de Dieu. Kòman w konprann minis anviwònman an ki te bay 48 èd tan pou ke mesye yo kapab deplase, mesye BSAP yo kite espas la? Jeneralman, si m ap travay pou ou, gen de deklarasyon, m pa pran tan pou m reflechi yo. M pa pran tan pou m analize yo. Men, lagè avèti pa tye kokobe. Nou se ajan BSAP, n ap goumen lontan, moun pa ka entimide nou. Menm jan Cadet di pou ke yo drese de rapò, bon nou vini nan tèren an nou menm. Si l gen tout bon vre matirite de sa l ap fè a, oubyen sa ta ye pou yon moun tout bon vre, l ap drese rapò a li menm. Men nou menm, antanke ajan BSAP, nan tout depatman Dayiti, gen k ap vin dèyè toujou. Sa di yon ti gwoup ki la. Nou regrèt sa pou li. Nou di ke James Cadet, tu dois repenser à tes idées. Paske nou, nous ne sommes pas des ignorants. Nous connaissons très bien l'histoire de notre pays. Cela veut dire, nous travaillons comme bénévolat. Pourtant, nous sommes des savés de l'histoire. Alò, pa gen moun ka anpeche nou avanse, ni pou nou bay sèvis nou gratuit kòm n ap fè l, e pou n lanse kote n dwe ale a pou la République d'Haïti. Mèsi. Piske nou sòti Lenbe, nou vin pote sipò nou bay ansanm BSAP ki te deja la nan plèn nan. Konbyen tan nou swete fè ansanm avèk yo? Jeneralman, m p ap ka di konbyen tan, estratejikman, men nou sou tèren an. Nou sou tèren an. Ok? Mèsi. Vwala.